Bonswa tout moun, kijan nou ye la? M swete ke nou anfòm. Anpil moun, anpil konfrè de la près, anpil jèn jounalis, anpil nèg k ap fè emisyon radyo rele m anpil. E sèjousi pou mande m ki reyaksyon m sou dosye Shabba avèk Djakout Number One nan. E bon, m te chwazi pou m pa reponn a twòp envitasyon, pou m pa pale twòp de sa. Men m kapab di ke lè m gade anpil moun ki ekri m tou, k ap poze kesyon, m di bon, ban m di nou sa m panse de sa. Petèt ke sa m panse a e pa sa n swete tande. E premyèman, m twouve ke anpil lan nou, ke se swa konfrè de la près oubyen ke se swa lan piblik la, nou bay tèt nou otorite pou n jije moun sou aksyon ke yo poze. Kite m raple nou ke lan lavi chak moun fè sa ki bon. Mond mizikal la se yon mond tankou tout lòt li ye. Mwen menm mwen lan mond près, men m gon pase lan mond mizikal la. M manage plizyè djaz depi m jèn gason m ap manage djaz, mwen lan ekip. Sa vle di ke m fè tout vi m m ap wè, si w vle, tip de sitiyasyon sa yo, separasyon, nèg kite djaz, nèg al refòme, depi sou Gary Didier Perès ki kite Zenglen k al fè Ozone, tu vois. Depi la nuit des temps, depi sou Ralph Condé ki a un moment de la durée kite Aventure Papash la pou l al fè vibe, pou l al fè e ki djaz la te ankò Vag, pou l al fè Vag, tu vois. Donk depi toujou, depi toujou, e sesi si w remonte byen lwen lan istwa, depi sou Nemours avèk Siko. Kòmsi te gen, n abitye a tip de rupture sa yo, li prèske vin kiltirèl. Sa vle di ke, e sesi pou divès rezon, paske Ayisyen de nature ne se laisse pas marcher sur les pieds, Ayisyen de nature orgueilleux, Ayisyen de nature petèt tou ase souvan gen la grosse tête tou. Donk gen divès rezon ki esplike ke ase souvan ke koup yo, pour une raison ou une autre, yo disosye. Sa vle di maryaj yo, ase souvan yo pa dire an Ayiti. Kounye a, lè nou antre lan mond mizik la, li pa diferan. M toujou di yon nèg ke, ki otorite m gen pou m jije yon nèg ki te lan yon djaz, ke l kite yon lòt, lè mwen menm lan sfè daktivite pa m, mwen bouke kite yon seri de aktivite ke m al fè afè pa m. M gen nèg m te gen biznis avèk yo a de, m te gen restoran, m kite restoran an, m kite ekip la, m al fè restoran pa m. M kòmanse lan Radyo Nasyonal, m pase Enèji FM, m pase Planèt Kreyòl, m pase Horizon 2000, m pase Solidarite, m pase Galaksi, kounye a m ateri Karayib. So, chak kote m kite yo, se paske gen de bagay ke m te jwenn ki pa t satisfè m. Se paske gen de bagay ke m te vle, ke m pa t jwenn. E lè m t ap pran desizyon sa yo, m pa t tèlman care de piblik non, kòmsi nèg ki fin abitye avè m Galaksi a la, m pral kite l. Non, m pa care de sa, paske la se tèt mwen m ap jere. Donk, m ta renmen ke nou gen menm lekti lan kad mizisyen yo. Se de nèg ki, pou des raisons ou une autre, yo lan on estrikti ki pa konfòtab pou yo, epi nèg la chwazi pou l fè on lòt wout. Donk, otorite ke n genyen pou n antre anndan vant pwoblèm nan, pou n chèche konn kiyès ki gen tò, nèg djakout yo se motherfucker, Shabba s on ti motherfucker, Shabba s on ti frekan. Non, li twò fasil. Ke se swa Djakout, ke se swa Shabba, se de antite ke li ye nan dosye sa, ki rive yon kote ke gon kouran ki pa pase ankò, epi gon clash ki fèt, gon eksplozyon ki fèt, epi avanti a fini. Osi senp ke sa. E m pa gen otorite pou m deside men kiyès ki gen rezon, men kiyès ki gen tò. Men m jis konnen ke nan lavi, pa gen renmen ki pa mande kite, e pa gen okenn diferans nan mond mizikal la, li tankou tout mond, menm jan yon doktè kite lopital, menm jan yon kontab kite labank, menm jan yon kesye kite labank, menm jan yon vandez kite yon restoran, menm jan yon nèg kite yon fanm, menm jan yon fanm kite yon nèg, se menm bagay la li ye tou. Pa gen pèsonn ki gen otorizasyon pou n ap fè jijman de valè. M twè l twò fasil, sitou avèk lavènman dè rezo sosyo, tout nèg monte, tout nèg tounen yon pakèt jij, epi nèg ap jije, nèg ap kondane. C'est quoi ça? Ok. Donk, de cette histoire, moi, ce que je retiendrai nan afè djaz ayisyen, m kwè ke tout bagay nan lavi fò n aprann pran leson de li. Paske se pwoblèm nou sa, nou pa janm pran leson de sa k ap pase yo. M kwè ke li t ap fè n konprann nesesite pou n kòmanse enstitisyonalize djaz yo. Se sa premye demach la. Djaz yo ase souvan tounen otou de yon sèl moun. Oubyen otou de de moun, epi piblik la vin gen lenpresyon depi de moun sa yo pa la, pa gen djaz. Nou fè lontan n ap fè sa. E gen de djaz ki viktim de sa ki fè yo pa janm ka perenize. Nou wè Tabou Combo, li te tèlman depann, si w vle, de imaj Shoubou e petèt de pèfòmans Shoubou. li te vann li konsa tou, petèt se apwòch de vann nan, ki fè ke petèt ke pèsonn pa dakò Tabou Combo san Shoubou, pèsonn pa dakò Skah-Shah san Cubano, pèsonn pa dakò Skah-Shah san Loubè. Se lè kòmsi m ta di w ke gen de moun, gen de mizisyen lan on ekip ki vin gen twòp enpak sou pwodiksyon e sou imaj la. Moi, je pense que les gens du Nord ont eu cette intelligence à travers le Tropicana et Septentrional. Djaz yo pa, ou monopòl la, si w mande on nèg kijan gitaris Tropicana a rele, anpil Ayisyen pa ka di w non l. Si w mande kijan basis Tropicana a rele, pifò moun pa ka ba w kijan basis Tropicana a rele. Si w mande kijan piyanis Tropicana a rele, petèt moun ki djokannèl yo ka di w, men le commun des mortels, moun ki pral nan Tropicana toutan, pifò pa konn non majorite mizisyen Tropicana. W al nan Septen, idem. Djaz sa yo vann enstitisyon yo. E se pa mizisyen ki pa kite djaz sa yo. Gen mizisyen ki kite djaz yo, yo pa menm fè bri menm, ou pa menm konnen. Paske djaz sa yo vann enstitisyon an. E se sa k fè djaz sa yo ka perenize, yo ka gen 50 an, yo ka gen 60 an, yo ka gen 75 an, paske yo pa tounen otou de yon moun, yo pa tounen otou de yon mizisyen. Moi, je pense que ce serait ça la leçon que Djakout ta sipoze tire. E se petèt se leson sa pou Shabba ta tire tou avèk son nouveau projet équipe. Se l ap perenize pwojè a, li pa ka tounen esansyèlman otou de li. Se osi, si gon leson m panse yo te ka tire, se sa. Kounye w wè gen de djaz ki di w yo p ap pran chantè, met bò kote yo pou chantè a vin deranje yo, pou sesi, m mèt djaz mwen, m vin met yon chantè la k ap vin sipèsta. Nèg yo pa gen ide de enstitisyonalizasyon. Menm lè nèg yo lan yon ekip, tout nèg se one man show. Donk, les résultats sont là. Depi yon nèg kite, jan bagay la di a, a voye. Donk, se konsa m konprann li. Se leson sa pou yo tire. E sèl sa m ka ajoute, se ke pa gen pèsonn ki endispansab nan lavi. Depa Shabba, depa Shabba de Djakout pa ka anpeche Djakout fonksyone. E Djakout pa ka anpeche Shabba fonksyone tou. Paske yo gon istwa. Gon istwa ki kòmanse avèk Djakout avan Shabba. E Shabba gon istwa anndan Djakout, men il a son histoire. Jan bagay la di w la, ses épaulettes, il les a gagnées à la sueur de son front. Sa vle di ke misye antre anndan Djakout, misye enpoze l epi misye vin enkontounab anndan Djakout. Sa fè pa de lui quelqu'un qui est indispensable. Paske lan istwa mizik la, nou jwenn de moun ki osi enpòtan anndan de djaz ki kite l. E egzanp ke m plis ka bay yon moun, se Ti Manno. Si Ti Manno kite DP Express, DP Express ret an vi. E si Ti Manno kite yon djaz ki te byen chita tankou DP Express epi l vin an vi avèk Jimmy-I, donk, se menm bagay la pou Djakout. Shabba sipoze kapab pete plafon avèk ekip. O menm tit ke Djakout ka kontinye pete plafon san Shabba. Se osi senp ke sa. Nous avons vu l'expérience avec Disip et New Look. Ok, Disip an vi. Gazzman an vi san Arly. Ou gen dwa di sa w vle, li se pa menm bagay. Ou gen dwa di sa w vle, men Gazzman an vi san Arly, Gazzman kontinye viv san Arly, Gazzman kontinye fè kòb san Arly, Gazzman rete yon atis enkontounab sou mache mizikal la san Arly, e Arly li menm kontinye fè wout li san Gazzman, e New Look vin tounen youn nan pi gwo djaz sou makèt la san Gazzman. That's life. An nou konsantre n pito pou n wè kijan n kapab ankouraje 2 djaz sa yo. Menm jan nou gade Vayb avèk Kay, tou lè 2 djaz yo ap fè bagay yo. Donk, pito nou wè l nan sans ke a quelque chose malheur est bon, olye n chita se zen n ap fè, pale anpil, pale anpil, lòbèy, fanatik, nou ta renmen sa kraze pou sa bon, non. Il faut que nous arrêtions de faire ça. Se 2 moun ki te ansanm, pour une raison ou une autre, yo pran desizyon, yo separe. Yo chak pa sipoze mouri pou sa paske yo separe. Si w te fanatik Shabba, w ap just fè wout la avèk Shabba san w pa swete destriksyon Djakout pou sa. Si w se Djakout pou w te renmen antanke enstitisyon, w ap kontinye renmen enstitisyon w, w ap kontinye renmen djaz ou. San w pa swete malè pou Shabba. Okontrè, se pou n ankouraje tou lè 2. Dayè nou deja gen yon makèt, kòmsi m ta di w, ki manke nouvote. M ta jis swete ke Shabba pa fè yon djaz se repètwa djakout la l ap jwe, swadizan paske gen de mizik se li ki te konpoze l. M ta jis swete sa. Ke Shabba vini avèk yon lòt bagay, dayè li pran D-Perfect li met bò kote l bon grenn jwè, li pran Steeve Khé ki se ki son ki son nimewo 10 li ye, pa gen dout nan kalite vokal nèg sa, epi w gen Shabba, sipè feu follet ki gen kapasite pou l leve yon piblik wotè tèt li pou l lage l. Bèl ekip. Men Djakout li menm gen Maman, Djakout still gen Pouchon, Djakout gen Polo ki son bon grenn chantè, Djakout gen Didi Santana, l gon ekip ki ka fè bagay san Shabba. An nou ankouraje tou lè 2. Olye n chita sou rezo, n ap choute sou Djakout pou n detwi Djakout, n ap choute sou Shabba pou n detwi Shabba, ann ankouraje tou lè de. Sa fè on gwoup de plis nan etchèmay la et nous sommes en train de voir que ces jours-ci, ça donne des résultats intéressants. De la rupture de Richie avec Zenglen, ça nous a donné Klass. Men lè w ap gade modèl djaz Klass ye jodi a, mezanmi, men se Bondye pou n di mèsi, monchè. Erezman Richie te kite Zenglen. Paske li pa t ap ba nou Klass pandan ke Zenglen toujou an vi epi Zenglen ap fè bon mizik pi rèd. La rupture de Réginald Cangé dans un premier temps avec Zenglen nous a donné Facile. L'aventure de Facile n'a pas été longue, mais Facile a eu quand même quelques moments de gloire avec Ti Pouchon. C'était de bels moments. Kounye a Réginald fè Zafèm avèk yon mastodont ki rele Dener Ceïde, on doit s'attendre à quelque chose d'intéressant. Donk rupture sa yo ke nou pa fòseman swete, ce sont des ruptures qui peuvent être bénéfiques à la production et à la musique haïtienne d'une manière générale. Sa nou fè beaucoup plus de possibilités, li vin fè nou beaucoup plus de diversité, li vin kreye plis òf. Nou jis swete ke djaz sa yo k ap parèt la, mete jèn gason ladan yo. Enstitisyonalize djaz yo paske nou bezwen lòt jèn gason lan bagay la. Nou bezwen relèv la, nou bezwen kreye relèv la. Sa vle di, il faut que Shabba, kounye a la, ki gentan lan karantèn li, si m pa twonpe m, il faut que Shabba ouvè pòt la pou de twa jèn gason. Il faut que Djakout pwofite de sa pou l kòmanse panse a nèg ki pral ranplase Pouchon an, a nèg ki pral ranplase Roro an. Paske la nou yon ekip nèg ki lan fen 40 yo, de nèg ki lan 50, enstitisyonalize bagay yo pou rèv la, pou avanti la kontinye san nou. Fò n prepare demen lan mizik la. Lan sans sa, tout separasyon sa yo, pou mwen menm se de bagay pozitif. Jan m di w li an, m pa gen otorite, èske Shabba gen rezon, èske Djakout gen rezon? Nèg yo granmoun, yo pran desizyon, se yo k konn ki doulè yo te gen, se yo k te konnen sa k fè yo mal. Sispann jije moun, paske se de moun ki gen 26 an ansanm. Sa vle di yo te antann yo. Se gon bagay ki pase antre yo kounye an, se bagay ki gade yo. Natirèlman, yo gen dwa pale nan piblik, tout sa pou mwen c'est une erreur. Shabba k ap mache pale nan tout radyo, Roro k ap mache pale nan tout radyo, k ap jistifye yon desizyon ke antanke granmoun yo pran. A pa gade pèsonn non. Lè sa te bèl, li pa t konn pale deyò. Lè sa lèd, li pa gen pou l ap pale deyò tou. Le linge sale se lave en famille. Vous avez pris une décision, vous allez assumer cette décision et le public également doit assumer et respecter les décisions qui ont été prises par ces gens si effectivement vous les aimez. Sispann pale moun mal. Nou gon yon rezo ki ba nou libète pou n fè tout bagay, sispann itilize l pou n detwi moun. Sispann itilize l pou l jije moun. Qui êtes-vous pour juger les gens? Kisa k ba nou otorite pou n deside tèl tèl moun byen fè oubyen tèl tèl moun mal fè? À partir de kisa? Paske vous êtes des exemples de vertu, de moralité, vous ne commettez pas d'erreur. Nou pa konn kite fanm nou, nou pa konn kite kay nou, nou pa konn kite pitit nou, nou pa konn kite travay nou. C'est évident que le personnage public a d'autres responsabilités. C'est que le personnage public est sur le feu des projecteurs, c'est évident. Mais le personnage public est avant tout un humain avec ses faiblesses, ses qualités et ses défauts. M p ap di plis sou sa. Mèsi tout moun et à bientôt.